komisè Jean Ernest Muscadin kenbe peyi Dayiti, li sekwe l tankou goudougoudou ak deklarasyon sa. Fouco manman, w ap fè koze wi la. Jodi a kat elektoral nou se zam nou. Ayayay! Bagay sa lagondyare nan peyi Dayiti. Politisyen pandan 5 dènye ane yo ki pa regle anyen pa gon kote pou yo met kò yo. Ay! Jou sa ki jou la ye? Jovenel Moïse te di ti pawòl sa. E m tou di nou sa, kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Lè l te di sa, peyi a te kraze woy! Jovenel Moïse gang! Men jounen jodi a komisè Jean Ernest Muscadin konfime nouvèl la, pral gen zen nan peyi sa. Se nou k konnen kiyès nou pral vote. Marco. On lè n ap bezwen fè peyi a, n ap oblije retounen sou tout sa Jovenel Moïse t ap fè n te di k pa t bon yo. Talè, kiyès ki pouse w fè deklarasyon sa? Non, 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 bagay sa pa senp gason. E w wè nan videyo sa, nou pral ba w 5 rezon ki kore sa w di a, l ap gen pou fèt kanmenm. Bagay ou pa ta panse, jan pwovèb kreyòl la di, pèlen ou tann pou bèlmè w, se manman w ki pran ladan. Yon sitwayen ki fè pati de MAGA, k ap sipòte prezidan meriken an jiska Lemoyid te kwè ice pran madanm ni, ou pral sezi tande ki kalite deklarasyon l fè nan laprès. Bonjou, bonswa, se toujou yon kokennchenn plezi pou nou debake lakay ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi paske w toujou rete konekte. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl sila, tak 509 tout Ayisyen konekte. Pa ezite. Aktive klòch notifikasyon paw la, mete li sou tout, yon fason pou pa rate okenn videyo zanmi w Fouco. Bagay yo plis pase sa n te kapab imajine, yè nou te gen chans prezante w yon ti kont, mwen pral flannen, ou fè la, m fè la, nou rankontre devan. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante repons lan se sentiwon, an nou pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Lè m chita m pi wo, tandiske lè m kanpe m wè m pi ba. Pa ezite kite eleman de repons pa w la kounya menm nan espas kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Ou toujou rete konekte sou TAC 509 tout ayisyen konekte. Bagay yo pa piti ditou. Komisè Jean Ernest Muscadin lage yon dyare nan peyi Dayiti. Komisè Jean Ernest Muscadin lage yon mache prese nan peyi Dayiti. Komisè Jean Ernest Muscadin lage yon kouri nan peyi Dayiti ki pa piti. Nan yon voice, medam, matmwazèl e mesye, komisè a bay pèp ayisyen yon grenn konsèy. Yon konsèy depi plis pase 5 lane Jovenel Moïse te bay. Men nan peryòd sa, tout moun te fou, yo t ap swiv opozisyon tèt pete a. Jounen jodi a yo nan pye verite a. Politisyen ki t ap ba yo manti, politisyen ki pase 5 dènye ane a la a, k ap ravaje peyi Dayiti, souse peyi a, ki pa janm mete 2 gouden sekirite sou tab la pou pèp ayisyen. Muscadin di ayayay, men kwa manman w, men kwa papa w, pèp ayisyen pran responsabilite w, paske pouvwa se nan men w li ye, pa lage l nenpòt ki kote, san sipriz, bon m fè w tande pawòl sa a. Jodi a kat elektoral nou se zam nou. Se nou k konnen kiyès nou pral vote ki ouvè wout la yo pou nou. Si n gade byen, gaz la monte, li pa fè tout enpak sou peyi a non. Men ensekirite a se li tout pwoblèm peyi a. Donk jodi a pèp la bezwen sekirite e fòk nou konnen kiyès ki renmen nou, kiyès ki batay pou nou, kiyès moun pou nou genyen pou nou kapab voye al delivre popilasyon an ki nan lwès peyi a. Jodi a popilasyon an bouke, majorite moun ki la yo se de moun ki soti nan kapital la, ki apovri, ki pèdi kay, ki pèdi madanm, ki pèdi pitit. Ou konprann? Gen nèg ki vann bèf la, jodi a l ap voye Pòtoprens pou delivre ti fanmi l ki kidnape. Men sof ke nèg yo pa konn kidnape moun nan sid. Komisè Jean Ernest Muscadin repran pawòl sa pou pèp la. Pèp la poko tande. Pale pawòl la pou li! Jodi a kat elektoral nou se zam nou. Se nou k konnen kiyès nou pral vote ki ouvè wout la yo pou nou. Si n gade byen, gaz la monte, li pa fè tout enpak sou peyi a non. Men ensekirite a se li tout pwoblèm peyi a. Donk jodi a pèp la bezwen sekirite E fòk nou konnen kiyès ki renmen nou, kiyès ki batay pou nou, kiyès moun pou nou genyen, pou nou kapab voye al delivre popilasyon an ki nan lwès peyi a. Jodi a popilasyon an bouke, majorite moun ki la yo se de moun ki soti nan kapital la, ki apovri, ki pèdi kay, ki pèdi madanm, ki pèdi pitit. Ou konprann? Gen nèg ki vann bèf la, jodi a la pou voye Pòtoprens pou delivre ti fanmi l ki kidnape. Men sof ke nèg yo pa konn kidnape moun nan sid. Egzakteman, Jean Ernest Muscadin eksplike klè. Jounen jodi a pèp ayisyen kat idantite w nan men w, pouvwa nan men w li ye. Hum. Nan peryòd kat idantifikasyon nasyonal t ap chanje, 2019 pou tonbe 2020, Prezidan Jovenel Moïse te fè yon deklarasyon. Yon deklarasyon ki te chofe peyi Dayiti. Li te di konsa, a moun ki vle tande, pouvwa sa a pèp ayisyen ou gen nan men w nan, pouvwa sa a ou genyen pa gen pyès moun k ap ka retire l nan men w ankò. Ay! Se nan peryòd kat idantite ap fèt e yo ap kontinye mobilize pou l fèt sou tout teritwa ansanm avèk lòt peyi aletranje kote ayisyen yo t ap viv. Nan moman Jovenel Moïse t ap fè, te, alò, te fè deklarasyon sa a, opozisyon nan peryòd sa a te di, Jovenel Moise se gang yo wi se gang yo l genyen. E m tou di nou sa, kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki ve lantann, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Jamè. Yo p ap kapab. Paske mwen konnen chay m ap pote a se yon apse m pete. Lòt prezidan k ap vini an lage apse a. Ayayay, ou pot ko konprann pawòl sa men 5 lane aprè wap konprann verite sa. Ou wè kat sa ki te fè tout deblozay sa nan peyi Dayiti wap konprann verite sa. E jounen jodi a wap vire wap tounen wap gade tout moun ki tap di w pa al fè pandan 5 lane yo pase la yo ap banbile nan peyi a yo pa regle yon merd. Men Jean Ernest Muscadin ki pa janm sispann di w se Jovenel ki te Voye l nan Miragwàn pou l t al mete ola, pou l t al mete lapè lè l te jwenn gang chalon ki t ap bay popilasyon an pwoblèm. Li toujou di se Jovenel Moïse menm ki te mete l nan espas sa a. E gras avè l, sitwayen nan Sid ki kolabore ansanm ak li, pa gen kidnapin lòt bò a. Men l di w, anpil nan nou ki rete nan espas sa a, vann byen ke nou te genyen pou n peye kidnapin nan Pòtoprens. pou ti fanmi. Veye moun nou pral vote a. Pouvwa sa n gen nan men nou an, pa al lage l nenpòt kote, pa al lage l nan bwat fatra. Paske si w al lage l nan bwat fatra, demen maten, ki ka ou? Gade moun ki travay pou sekirite nan sid peyi a, epi voye je w gade Pòtoprens. Paske ou menm ki alèz la, w ap depanse lajan. Moun nan lwès yo yo bezwen libere tou. Ebyen pou yo libere ou sipoze kontribye. Kòman pou kontribye se vote moun ki itil. Pandan 5 dènye ane yo la moun ki fon bagay, moun ki chanje chemiz pou ou. Ou pa ka al lage grenn vòt wa pou 2 mamit diri. Ranmase fòm kò ou. Jovenel Moïse te di a moun ki vle tande l, pouvwa sa a, yo p ap janm ka pran l nan men w ankò. Ou ka poko konprann pèp ayisyen men ou gen pou konprann. E aprè ti pawòl sa a, nou pral tonbe sou yon deklarasyon Marco fè. Yon deklarasyon pwisan. Men, m poko ap rantre la non. M poko ap rantre la. M ap toujou rete nan kat idantifikasyon nasyonal puiske w ap gade tout moun ki t ap di w pa al fè kat la nan peryòd Jovenel Moïse te fè deklarasyon sa. Jounen jodi a yo tout avèk on lo moun nan bis debake yo pral enskri kòm elektè. Men, sa avèk menm kat la wi. Ou ka pa raple w ki kanpay ki te fèt paske yo deja wè yo pèdi. Nenpòt eleksyon ki pral fèt la yo pèdi pi rèd. E tandiske se lajan yo te konn bay. Jovenel Moïse te rantre nan yon lojik ale nan tout seksyon kominal reyini ansanm avèk minis jistis, minis enteryè pou wè kòman yo te ka bay tout ayisyen akte de nesans, sa yo rele batistè a pou moun kapab gen pyès idantite. Lè sa se pa t Japon k t ap bay de 3 milyon dola an koperasyon ansanm avèk OEA. E se la w pral konprann pi byen deklarasyon Marco a w mèt rete la, men ann atandan, bon m fè w raple w kalite diskisyon, kalite vakam ki te fèt sou teritwa peyi Dayiti pou kesyon kat idantifikasyon nasyonal sa a. Fò N ap di avèk popilasyon ayisyèn nan jodi an. Jodi a, sa w wè nan pla men m nan la, s on ti kamera ki anndan kat dèmalòg Jovenel Moïse la. Wi, Jovenel Moïse ki mete yon ti kamera anndan kat la. Se ti kamera sa k ap gade pèp ayisyen jounen jodi a. Jovenel Moïse kouche nan tonbo l. Ti kamera nan men pèp ayisyen an, wè sa m di w la. Epi li menm li sou konpitè l ap tap tap l ap gade sa pèp ayisyen ap regle. Men ti kamera. Men ti kamera Jovenel Moïse mete anndan kat la. Men kòman nèg nan lopozisyon t ap boure sèvèl popilasyon an. Ayayay! Gad jan Jojo gen rezon. Martine Moïse la. W ap wè kote w wè ti vid la nan kat dèmalòg la. S on ti aparèy GPS. Li gon pakèt fil a chak nan. Ou wè li? Men li, w ap gad la, men li, men ti kamera. Men ti aparèy la, sa e ti aparèy la. La, w ap gad la, sa se espas nou wè ti aparèy la. Se kote nou ti aparèy la, men ti aparèy la nou ti a. Nou jwenn yon pakèt fil a cha mare ladan l. Kidonk, aparèy sa, s on aparèy lò Jovenel te di konsa kèlkeswa leson fèt nan peyi a l ap gen l lan. Ebyen jodi a, nou dekouvri sa l di a. Kèlkeswa kote w ye anndan peyi a, enben Jovenel Moïse yo p ap pale l mal, l ap tiye w. Enben lè moun ap mouri nan lari a konsa, lè militan politik ap mouri, dirijan ap mouri konsa, enben se de aparèy sa k nan kat sa. Ou wè kote aparèy la soti? Men ti aparèy la, men kat la. Sèl achiv k ap rete! M di w m gen bagay nan men m pou m frape. Men ti kamera Jovenel te mete anndan kat la. Ti kamera k t ap gade André Michel la. Ti kamera k ap gade Majorie Michel la. Ti kamera k ap gade senatè Youri Latortue. Ti kamera dèmalòg la. Men ti kamera. Se avèk kat sa wi le pèp pral nan eleksyon. Men ti kamera Jojo te mete k ap gade pèp ayisyen an. K ap swiv pèp ayisyen. N ap di avèk popilasyon ayisyèn nan jodi an, jodi a, sa w wè nan pla men m nan la, s on ti kamera ki anndan kat dèmalòg Jovenel Moïse la, Martine Moïse la. W ap wè kote w wè ti vid la nan kat dèmalòg la. S on ti aparèy GPS. Li gon pakèt fil a chak nan. Ou wè li? Men li, w ap gad la, men li, men ti kamera. Men ti aparèy la, sa e ti aparèy la. Humm enben pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm kounya la yo retire ti aparèy la ladan. Li pa ladan y ankò. Ala traka pou lave kay tè. Sa pat fini la non. Ah ah Mazora te ba nou rezon pou nou pa fè 4 la. Ba nou 5 rezon pou yon moun pa fè 4 dèmalòg la. Ann ale Mazo, premye rezon, n ap ekri pou ou mon amour. Ebyen cheri wi. 1. Mazo, Ann ale boubou. Premye rezon! Premye rezon an, poukisa prezidan di tout moun ki pa al fè 4 dèmalòg la, l ap pran 5 pousan nan kòb travay li? Konbyen moun prezidan te ba travay, nou pa konnen. Sa s on rezon pou n pa al fè l, dekwa pou Jojo ka pran 5 pousan nan kòb travay nou. Ki kote n ap travay? Ii, Ann avanse Mazo! Sa vle di, kòm nou gen 95 pousan Ayisyen ki p ap travay, sa vle di 95 pousan nan nou pa bezwen fè 4 dèmalòg la. Ok. Dezyèm rezon ann avanse, ann ale. Dezyèm rezon an, yo fèmen lekòl, yo fèmen legliz, yo fèmen restoran. Men yo dakò tout moun al fè 4 dèmalòg la. Sa vle di prezidan montre ke bagay sa yo pa enpòtan pou li, se al fè 4 la pou yo ka mete moun yo sou pouvwa. Sa k pase jounen jodi a? Pa gen kowona, yo fèmen pi rèd wi sa. Woy! Kat mesye! Kat! Ann avanse Mazo, ann avanse, nou pa gen tan pou n pèdi Mazo! Ok, twazyèm rezon, èske desann manje, bati lopital pa pi enpòtan ke yon kat dèmalòg kounya pou mizè pèp sa ap pase? Kote Jovenel kounya ki moun yap mete? Nap toujou al fèl oubyen nou pa pral fèl? Fouco manman, wap fè koze wi la. Ann avanse mazo hein pou yo ka met moun yo pou yo ka met moun yo nap pran nòt ann avanse mazo hein. M panse pèp la bezwen sante, li bezwen jistis, li bezwen lopital, sa vle di se 4 dèmalòg yo ki enpòtan pou yo, e pèp la pa enpòtan pou yo, sa pèp la bezwen an pa enpòtan pou yo, sa vle fè, fèl. Enben, nan 5 an ki sot pase a la gason m, konbyen, konbyen yo bati? Avè l nou pral nan eleksyon. Woy! Moun ki pote pèp ayisyen w pote chaj tande. E jou w rive met chay sa atè di Bondye mèsi. Konbyen yo konstwi? Men avè l yo pral kat paw la rèd nan mouda w la fò w al vote. Si w pa gentan enskri se chans. Hein? Pa vre? Li rèd bò dèyè w gason. Pou m montre nou ke kat Dèmalòg sa a se yon politik li ye, m ap tou di moun, kèlkeswa moun ki fè grenn kat sa a, jou eleksyon depi w pa al vote, otomatikman ou tou vote phtk. Men idantifye popilasyon an pa enpòtan, li bezwen jistis, bon, gen jistis? Idantifye moun yo pa enpòtan. Ann ale, ann ale, nou pa gen tan pou n pèdi, ann ale nan katriyèm rezon, katriyèm rezon. Paske nèg yo monte yon sistèm, yo tou anrejistre w. On moun ou fè kat la jodi a, menm si w mouri, ou tou vote phtk. Sa vle di, si yon moun chwazi fè kat la, se leve al vote kont oubyen al vote pou sa w vle a. N ap tou vote kiyès la? Ayy, katriyèm rezon, n ap vote otomatik. Depi w gen kat la, ou vote otomatik. Ki kote ki bò te wè bagay sa mazo? Ebyen kounya la se Alix sak pase? Nap toujou kenbe menm ti pawòl la nou pa pral vote bon kit nal vote kit nou pa pral vote se menm bagay la nap vote otomatik. Senkyèm rezon an, afè y ap di w konsa ni paspò, ni pèmi de kondwi a pa alamòd ankò a se manti. Kèlkeswa peyi nan mond lan, depi w prezante yon paspò, li valab. Alix tou anrejistre nou la wi. Atche lavi sa ooh. Ayayay alon phtk sa papa. Kounya la pouvwa sa kiyès ki ladan sèl phtk mazou. Ni phtk ni lavalas ni inite verite lespwa tout fon sèl Alix kiyès ye. E li kap fè eleksyon. Nap toujou pral vote phtk oubyen sa pa gadem. Ti bilan mazou ap ba nou sa ti bilan sa yo enpòtan. Nou bezwen ti pawòl sa yo. Pase wè nan kafou nou rive la. Jojo te di sa. Li poko janm wè nasyon odasye pase. Nap resi kite odasye dan lavi nou. Ann avanse zo. Se manti Jovenel ap bay, se pou moun ka al fè kat dèmalòg la pou l kapab fè koripsyon jan l vle. Afè ap di moun pa fè kat e pou moun pa fè sa, sa pa ladann ditou. Kounya la, kiyès kap fè koripsyon jan l vle la? Alix? Nap kite. Ay senkyèman, an pou l ka fè koripsyon jan l vle. Malè avèti, pa tire kokobe. Enben kokobe yo mouri wi mon enfant. Mon enfant, kokobe yo mouri. Pat gen ni malè, pat gen ni avètisman men kokobe yo mouri. Ayayay Bondye, gadon jojo Bondye. Gadon jojo kap plede gen rezon Bondye. Jojo nan pye verite l nou menm nou nan manti. Fouco. Youn ap denonse lòt. Fanm ap desann kilòt yo. Nèg ape pran kalòt an piblik ka gade yo. Koze yo ap devwale. Je ti pèp la kale. Men peyi a bloke. Politichen pa ka mache. Way manman y ap kite vòlè woy. Moun sal yo. Machann peyi yo. Rele way manman y ap kite mafya wo. Rès moun sal yo. Blofè yo. Gadon zo, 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 zo kole nan gòj yo, oh, oh. Eh, eh. Gadon zo, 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 zo kole nan gòj yo, oh, oh. Aje, oh, zo ranje. Zo a kole, zo a kole, zo a kole. Zo a kole, zo a kole, zo a kole. Zo a kole, zo a kole, zo a kole. Zo a kole, zo a kole, zo a kole. MC, MC Telele, MC, MC Telele. Lè ti papi manje twòp sal bay. Lè politichen vòlè twòp sal bay. Tonnè! Way manman y ap kite vòlè woy. Moun sal yo, machann peyi yo. Rele way manman y ap kite mafya wo. Rès moun sal yo, blofè yo. Gadon zo, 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 zo kole nan gòj yo, oh, oh. Eh, eh. raple m mesye sa tou. Bon nou wè, li rete jan l ye a, kat Dèmalòg la pa ka li pa yon barcode reader. Manti, yon telefòn ki nan men w pa gen aplikasyon ki enstale sou telefòn nan pou sa. Y ap bay pèp la manti san kanpe. Pa gen okenn barcode reader. E m mete yon moun an defi pou vini avèk yon kat Dèmalòg pou yon barcode reader li l. Li pa posib. Manti non. Tout sa k kanpe devan yo se yon pakèt bann tèt pete tèt anba k ap tande l. Kounye a sa k pase? Gen barcode reader ki li l ki fè nou pral nan eleksyon avè l bann koken. Sa k pase? Kounye a l nòmal? Ou jwenn barcode reader a? Sa vle di se yon kat ki fo, se yon kat ke nenpòt moun kapab fè epi w omologe l avèk lis demajman nan konsèy elektoral la epi w pran kou. Enben se kou sa a ke fòk ap denonse avèk tout fòs li, kote ke si pèp ayisyen an dakò pou al nan eleksyon 1 avèk kat dèmalòg la, 2 avèk konsèy elektoral sa a, enben nou fenk pran nan seleksyon, nan magouy, e se sa k fè ke pèp ayisyen an dwe kanpe d'un seul homme, jisteman pou yo di, nou pa pral nan eleksyon avèk Jovenel Moïse, nou pa pral nan eleksyon avèk KEP sa a, epi se modòd la, se ale! Ale pou ale! M pa tande! Ale pou ale! Fò toujou! Chris Boulit mwen la toujou l poko ale. Tout lide m di m Jovenel Moïse la toujou li poko ale. Men sa k pèp ayisyen, men sa k lopozisyon, men sa k ayisyen. Donk jounen jodi a, se pou m montre w ki kalite kanpay ki t ap fèt kont pyès idantite a. Jounen jodi a se OEA ansanm avèk Japon k ap bay 3 milyon mizerab dola meriken pou kapab akselere livrezon kat yo. M gen enpresyon laplipa nan nou lè n te piti chen te niche bouch nou. Si yo bliye non nou yo mèt rele nou chen. E se la medam, matmwazèl e mesye nou pral tonbe nan deklarasyon Marco. Marco! Ann avanse gade. On lè n ap bezwen fè peyi a, n ap oblije retounen sou tout sa Jovenel Moïse t ap fè n te di k pa t bon yo. Kiyès ki di w di pawòl sa? Ban m poze w grenn kesyon sa Marco. Kiyès ki di w di pawòl sa? Nan moman sa mon enfant. Ban m ranje kab mwen. Attends. Reste là. Kiyès ki di w di pawòl sa? Ki, talè, ki rèv ou fè? Ki pou k bat ou? E ou gen rezon wi. Ou gen rezon. Rezon w plen men w. Rezon w plen men w gason. Tout sa nou wè Jovenel Moïse ap antreprann nou di l yo pa bon yo, lè nou vle fè peyi a tout bon, pa gen wout pa bwa, n ap oblije reprann tout sa Jovenel Moïse te vle fè yo. E m panse nou koumanse wè sa. M anvi sèmante gason m pou m di w se verite w bay 100%. Jodi a ou dakò n ap refè lame a? Jodi a ou dakò n ap refè lame a? Avan yo pa t premye minis k ap plante ti pye bwa nan depatman Sid, ou pa t wè sa? Jodi a n dakò fò n fè kat la. Jodi a n dakò sa avè l nou pral nan eleksyon. Sa pi cho sou tab la mon enfant. Sant jèmo plas Jovenel yo pou n plante bwa pou n reblaze peyi a, n ap refè l kanmenm. E poutan men tout sant jèmo plas Jovenel Moïse konstwi kraze anba raje a. Ki jan de moun nou ye? Oh Letènèl papa. Talè, di m, se ou k te voye Jovenel Jezi. Dènyeman w ap gade Alix Didier Fils-Aimé k ap plante ti pye bwa. K ap plante ti pye bwa nan sid. E tandiske nan menm sid sa a, nan Kanpere gon sant jemoplas Bondye papa. Jodi a nou nan Kanperen, nou nan pepinyè gwo sant jèmoplas la. Fò n pa bliye, jan n toujou di l, tout sa nou te pwomèt nan kanpay la, n ap fè tout nèt. Sant jèmoplas sa a, se jan nou te eksplike nou, se yon mega pepinyè. Se yon gwo pepinyè ki pral la pou pwodui plis pase 4 milyon 500 mil pyebwa. Peyi a gen 10 depatman. N ap gen plis ke 10 pepinyè konsa paske yon depatman tankou depatman Lwès, fò omwen nou gen 2 pepinyè. Se pou sa nou di nou, nou pral genyen plizyè pepinyè nan peyi a. Se pa 10 sèlman y ap ye. Men n ap travay pou ke chak kote ki nan bezwen an, nou monte yon pepinyè, nou konstwi yon pepinyè pou li. Men, pepinyè sa yo, Ki wòl yo? Ann pran egzanp, la nou nan Kanperen. Sou lòt bò Laravin disid, se la pik Makaya prèske kòmanse. Sa vle di, pik Makaya bezwen anpil pyebwa. Pou m pa di depatman ki nan Gran Sid yo, m pale de depatman Grandans, m pale de depatman Nip, m pale de depatman Sid, yo bezwen anpil, anpil, anpil pyebwa. Se pou sa nou vin plase pepinyè sa a nan kote li chita la. Ni depatman Sid gen pepinyè pa l, ki nan Kanperen, nan Levi, kote nou ye la jodi a. Ni depatman Grandans gen pepinyè pa l nan komin Mafran. Depatman Nip tou gen pepinyè pa l nan komin Fondènèg. Wòl pepinyè sa yo, jan nou tande m te di nou, lè kanpay elektoral la. Èske nou sonje sa m te di nou? Nou pa sonje m te pale yon ti pawòl de timoun lekòl yo? Wi. Ti pawòl kote chak timoun sipoze plante 100 pyebwa chak ane. Men pou l fèt, ki wòl Leta? Èske timoun yo se yo k pral fè ti pyebwa yo pou yo plante yo menm? Non. Wòl Leta, si nou vle nan kourikouloum lekòl la, nou mete yon matyè k rele rebwazman, ki pral andedan kanè timoun yo, se yon sèl jan n ka fè l. Fò Leta mete pyebwa yo disponib. Se pou sa, nan tout depatman peyi a, Leta pran angajman pou enstale pepinyè pou ke minimòm chak pepinyè sa yo ka pwodui 4 milyon 500 mil pyebwa. Nou gen plis pase 4 milyon timoun ki pral lekòl nan peyi a. Lè m di ke pou chak timoun plante 100 pyebwa, fò nou konprann. Se pa pyebwa k nan pepinyè sa yo sèlman. Sonje m te pale avèk nou de pepinyè de pwoksimite yo. Pa egzanp, gen tout kote nan depatman Sid la la ki gen ti pepinyè. Pepinyè 15 mil pyebwa, pepinyè 30 mil, pepinyè 100 mil, pepinyè 50 mil. Lè w pran tout sa yo ansanm, plis pepinyè Leta yo, nou pral travay pou ke peyi a gen kapasite pou l pwodui kantite pyebwa ke timoun yo gen devwa pou yo plante. E li gen pwogram lekòl riral yo tou, sa vle di lekòl ki nan zòn, ki pa nan vil yo. Nou pral travay pou gen de, se sa yo rele des pépinières de proximité. Pépiniè de pwoksimite sa yo, se de ti pepiniè ki pi piti ke gwo pepiniè sa yo nou wè la. Se de pepiniè k ap ka pran 20 mil, 25 mil pyebwa, ki p ap bezwen gwosè sa. Yo menm, pepiniè de pwoksimite yo, lè pyebwa yo soti nan gwo pepiniè yo, yo pwal nan ti pepiniè yo. Men nou gen yon lòt teknik ke n ap travay pou n met sou pye tou. Se sa yo rele travay ke w fè nan afè de rebwazman an ki rele ou fè pyebwa yo, ou fè jèminasyon an pa bouti yo. Jovenel Moïse ki konstwi l. Pase nan politik pa l la, l te gen plan pou lanati tou. Plan pou anviwònman an. Fò n plante pyebwa, fò n rebwaze peyi a. Kesyon kouran. Ou pa wè jan n te kontan n ap n ap fè yon kanal, nou t ap fè yon kanal Wanament pou nou ka plante diri? E n te gen pwoblèm avèk. Baraj Maryon an. Nou pa t dakò ak Jovenel men nenpòt lè n vle. Ou wè nenpòt lè n vle pou n fè peyi a, n ap retounen sou tout sa Jovenel t ap fè n te di k pa bon. Rès boulit mwen. N ap tounen sou tout. M pa konn kiyès ki voye w di pawòl sa, m pa konn kiyès ki enspire w men ou byen respire mon enfant. Ou byen respire pou vin a pawòl sa. Sa vle di ou enspire epi w respire mete sou li pou m eksplike w pi klè. Nou tounen nan lame a. Nou di fòk lame a ranfòse. Se la pou konprann si w se chèf nan peyi Dayiti gen de desizyon w ap pran. Tèt ou sou zepòl ou. Ou konnen se de desizyon k ap itil peyi a, k ap ede peyi a ale vè lavan. Excusez-moi l'expression, se pa vyolans ke m ap preche. Men si w wè gon gwoup politisyen djòl bòkè ki vin kanpe devan w, k ap vin di w sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon, yo bezwen w kote pou al vòlè, pase sou fyèl yo. Humm. Jan mizik la di, pete fyèl yo, pete fyèl yo, pete fyèl yo pou nou wè, woy, pete fyèl yo, pete fyèl yo, pete fyèl yo pou nou wè, woy, pete fyèl yo, pete fyèl yo, pete fyèl yo pou nou wè, pou mechan yo temwanye, se ou menm k ap devlope, kase chenn nan, kase kou yo, kase, kase kou, koutoup, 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 ou pa bezwen konnen, pou yo aprann respekte Leta, pou yo aprann respekte manda yon prezidan. Sa pou nou kòmanse fè. Wi, pa gen wout pa bwa. Lè lame monte, lame mobilize, Pierre Esperance vole, l monte nan kongrè meriken, l ap djèbede, l ap djari. Ayiti pa ka gen lame, Ayiti pa ka gen sesi. Lè m di w gen rezon, premye rezon, si w ap pale de endepandans, fò w gen lame lakay ou. Ayiti s on peyi avan l monte l te gen lame. Lè mouche Leblanc ap di non, Jovenel di, m pa vin mande nou pou m monte lame. M ap monte lame lakay mwen. Jodi a menm moun ki t ap joure, trete lame, lame woz, lame po bannann, jounen jodi a se sòlda lame sa yo k ap sekirize lakay yo. Sòlda sa yo pa gen tan menm pou yo bay fanmi yo sekirite puiske moun sa yo te pase tout tan yo nan kreye gang. Se yo menm ki nan tèt peyi a jounen jodi a k ap taye banda, se yo menm sòlda sa yo ap sèvi. Men Jovenel Moïse te pran kouraj pou l di fò l remonte l si l te fè menm jan avèk nou, pa t ap gen n. E malgre l te fin pran desizyon monte l, malgre tout baf, tout kalite kritik, gade yo la, nou prefere al peye mèsenè gwo lajan. Olye nou ranfòse kapasite lame a, ba yo materyèl, fè fòmasyon pou yo, chanje kondisyon lavi yo, fè yo gen respè devan lè gang ak sapat ke nou kreye k ap bay pwoblèm nan peyi a. Bon, kòm se gang ak kravat nou ye, nou pa ta ka janm ranfòse lame, paske nou pa t janm konn fè sa. Fò w konn sa ki santi bon, lè w rive s on moun ki gen yon panse santi bon, pou di ok nou kapab materyalize sa. Men lè tèt ou se fatra ki ladan kèlkeswa kote yo mete w se fatra w ap repwodui. Se sa li ye. Lè n deside fè peyi n mèt vole n ponpe sèt kesyon n ap pale de la Chine tèt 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 k ap vin envesti fòk gen elektrisite 24 sou 24 nan peyi Dayiti. N ap tounen. N ap tounen nan santral elektrik Kafou a. N ap tounen nan santral elektrik Sent Filomèn nan Okap. N ap tounen nan santral elektrik Fò Libète a. N ap tounen nan santral elektrik Jeremi. N ap tounen nan santral elektrik nan Sid. N ap tounen nan Sidès. N ap tounen nan Miragwàn. N ap tounen nan Plato Santral. N ap tounen ladan yo. N ap tounen nan motè yo. Lè n deside fè peyi, n ap tounen sou tout desizyon sa yo. Egzanp la trase deja. M raple m, apre asasina prezidan, Liliane kanpe l di konsa, O, Jovenel Moïse p ap vin tounen yon ewo la. Nan dizan ankò n gen pou n wè l. Ayès! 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 E mwen, fòk madanm sa te la pou l ta viv moun li te konn mache nan manifestasyon, ba yo kowòm, etsetera. Pou l te la, l t ap viv desepsyon sa a. Men Bondye genlè fè l gras, li pase pran l byen bonè avan sa. Pase l te ka vale lang li glòt pou sa k ap pase nan peyi sa a jounen jodi a. E ou gen rezon pi rèd, pwiske lè n deside fè peyi, Cette question de pou n ap manje, manje sa n ap manje kòmsi 60 a 60 a 80 pousan ap soti aletranje, se sèlman 20 a 30 pousan ki fèt nan peyi a. Lè lawonte a frape nou, lè n resi pran konsyans, n ap retounen nan kanal yo. N ap retounen nan baraj Maryo, n ap tounen, n ap tounen, n ap tounen. N ap tounen, n ap tounen, woy, n ap tounen, n ap tounen nan kanal la. N ap tounen nan baraj Maryo. N ap tounen nan baraj Latànri. N ap tounen al pwòpte depi se kanal ki genyen nan depatman Latibonit. N ap tounen. On lè n ap bezwen fè peyi a, n ap oblije retounen sou tout sa Jovenel Moïse t ap fè n te di k pa t bon yo. Tout sa nou wè Jovenel Moïse ap antreprann nou di l yo pa bon yo. Lè nou vle fè peyi a tout bon, pa gen wout pa bwa, n ap oblije reprann tout sa Jovenel Moïse te vle fè yo. E m panse nou koumanse wè sa. Jodi a ou dakò, n ap refè lame a. Jodi a ou dakò, n ap refè lame a. Avan yo pa t premye minis k ap plante ti pye bwa nan depatman Sid, ou pa t wè sa? Sant Jèmo plas Jovenel yo pou n plante bwa, pou n rebwaze peyi a, n ap refè l kanmenm. Kesyon kouran. Ou pa wè jan n te kontan n ap fè yon kanal, nou t ap fè yon kanal Wanament pou nou ka plante diri? E n te gen pwoblèm avèk. Baraj Maryon an. Nou pa t dakò ak Jovenel, men nenpòt lè n vle. Ou wè nenpòt lè n vle pou n fè peyi a, n ap retounen sou tout sa Jovenel t ap fè n te di k pa bon. Lè n deside pou nou gon peyi ki vèt, kote lapli ap tonbe tanzantan, pou lè la Repiblik Dominikèn, spesyalman Abinader, lè l monte nan Nasyonzini, nan OEA, nan gran kongrè meriken, lè l ap gade sou ekran pou l ap di w kote k gen pyebwa, se Repiblik Dominikèn, kote k san pyebwa, se Ayiti. Lawonte gen pou frape nou on jou kanmenm. Lè sa a, pou nou plante pyebwa, n ap oblije retounen nan sant jemo plas Jovenel Moïse te konstwi nou kite kraze anba raj la. N ap tounen. N ap tounen. Wi, n ap tounen ladan. E n ap bay Jovenel rezon. N ap ba li rezon. Gon maten n ap leve, n ap gen pou n regrèt. Yes, lawonte gen pou l fout nou dènye souflèt li rache 2 dan nan bouch nou. N ap tounen. Ou tèlman gen rezon gason. N ap retounen nan sant semansyè ki konstwi nan peyi a. Nou kite abandone anba raje a. Pa t janm gen sant semansyè nan peyi Dayiti. Tout semans nou te bezwen se aletranje nou te konn al achte yo. Jovenel Moïse pran angajman pou konstwi 3. Youn nan nò, youn nan latibonit, youn nan sid. Pou n gen bon semans, pou n gen bon manje nan peyi a. Nou kite yo abandone ap kraze paske nou kwè nan diri Taywann nan. Gon bon maten, Taywann ap leve l ap di l pap ba nou diri ankò. Sa n ap fè? N ap tounen. N ap tounen, n ap konprann. Pi devan n ape konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa l. Pran kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou n ap konprann pouki chante avè m. Pi devan n ape konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa l. Pran kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou n ap konprann pouki. N ap gen pou konprann pouki. Wi. Paske n ap retounen medam, matmwazèl e mesye nan konstriksyon wout yo. E lè sa n ap kontwole chak santim. N ap tounen. N ap tounen nan kredi atè plat. N ap tounen nan bank agrikòl. Paske n ap di le ou la fason, kit yo vle l, kit yo pa vle l, sa se afenk gade yo, fòk Ayiti pran chimen devlopman. Fòk Ayiti ranmase dinyite l. Fòk Ayiti reprann lendepandans li kote l te jete l nan bwa a. Fò l al chèche l. N ap tounen paske fòk genyen kredi pou pèp ayisyen an, kredi p ap ka liks nan peyi a. Jojo te pale de sa. N ap tounen nan elektrisite 24 sou 24 puiske nou pa pase tout tan nou tout lasent jounen pou n avèk yon bout papye pral nan biwo edh pou n pral peye bòdwo fò n ka peye l sou telefòn nou. N ap tounen paske fòk gen bon kominikasyon nan peyi Dayiti. N ap tounen. N ap tounen. Ayayay, n ap tounen, n ap tounen, m di w n ap tounen, Marco, n ap tounen. On lè n ap bezwen fè peyi a, n ap oblije retounen sou tout sa Jovenel Moïse t ap fè n te di k pa t bon yo. Tout sa nou wè Jovenel Moïse ap antreprann nou di l yo pa bon yo. Lè nou vle fè peyi a tout bon, pa gen wout pa bwa, n ap oblije reprann tout sa Jovenel Moïse te vle fè yo. E m panse nou koumanse wè sa. Jodi a ou dakò, n ap refè lame a. Jodi a ou dakò, n ap refè lame a. Avan yo pa te premye minis k ap plante ti pye bwa nan depatman Sid, ou pa t wè sa? Sant Jèmo plas Jovenel yo pou n plante bwa, pou n rebwaze peyi a, n ap refè l kanmenm. Kesyon kouran. Ou pa wè jan n te kontan n ap fè yon kanal, nou t ap fè yon kanal Wanament pou nou ka plante diri? E n te gen pwoblèm avèk. Baraj Maryon an. Nou pa t dakò ak Jovenel, men nenpòt lè n vle. Ou wè nenpòt lè n vle pou n fè peyi a, n ap retounen sou tout sa Jovenel t ap fè n te di k pa bon yo. Alon vye jojo sa papa. Ann travèse medam matmwazèl e mesye nan ensolit nou pou jounen jodi a. Anmweyy Jezi Anmweyy Jezi Anmweyy Jezi Deblokem Jezi Deblokem Jezi Deblokem Jezi. Cheri satan plis wè kote w ye a nan tenèb wi o mwen ta soti deyò pou solèy la frape w men nan tou lele fè nwa sa w ye a boubou kot jezi pral wè w la non sa yo k bloke tèt ou epa jezi k bloke w ah mezanmi mezanmi pa antrave jezi nan sa w ye la bèl manman kote w foure tèt ou a Humm non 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 cheri doudou Jezi pa ka fè anyen pou ou bèl bebe bèl bebe Jezi pa ka fè anyen pou ou wa degaje w degaje w mete kò deyò mete w deyò pou lè solèy la frape w petèt lè l ap pase la va touche w men kote w ye la pa gen anyen k ka fèt pou ou vre humm mwen menm mwen Jezi m p ap desann nan toulele fè nwa sa. Nan toulele fè nwa sa m pap desann bebe. Soti kò w mete kò w deyò pou kwaze ansanm avèk Kris la epi benyen wi, benyen, pa debake sou Kris la tou santi fò. Brèf, kite priyè pran kantik, medam, matmwazèl e mesye se moman kounye a la pou nou travèse nan peyi Lèzetazini Damerik, fòk nou di w sa w swete pou bèlmè w se manman w li rive jan pwovèb kreyòl la di pandan dènye tan yo la. Bagay yo ekstrèmeman difisil nan peyi Lèzetazini Damerik, kite m prezante w yon imaj. Imaj sa, medam, matmwazèl e mesye, mesye sa w ap gade la, se yon maga. Yon maga, yon moun ki andedan fyèf prezidan meriken an, yon sipòtè. Se pa nenpòt ki sipòtè, se yon moun k ap sipòte prezidan, jan n te kapab di l, jiska lemoyid, jan pwovèb kreyòl la di l. Ebyen sa k pase rapidman kite nou ba w detay yo sou sa ki rive a. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, pandan plizyè ane, misye ki rele Brent te kwè nan prezidan ameriken an, li te vote 3 fwa pou li. E li te youn nan moun natirèlman ki t ap sipòte prezidan, li te wè s on bon prezidan, se moun ki kapab ede peyi a. E li di youn nan bagay ki te atire l nan mouvman MAGA, se te pozisyon Trump te pran pou kesyon imigrasyon an. Pou Brent, ebyen, objektif la te klè, mete presyon sou moun li konsidere kòm kriminèl ki rantre nan peyi Lèzetazini ilegal. Men li pa t janm panse yon jou menm politik sa t ap frape direksyon lakay pa l. Fòk nou di medam, matmwazèl e mesye, Brent ki genyen yon total de 48 lane, Li travay nan kesyon teknoloji, madanm ni ki rele Galina, yon fanm ris ki te rantre nan peyi Lèzetazini ansanm avèk yon viza touris nan fen lane 2021. Aprè sa li te jwenn pwolongasyon pou rete nan peyi a, epi aprè Larisi te anvayi Ikrèn, donk Galila te depoze yon demand azil. Pandan li te Ozetazini, li rankontre ansanm avèk Brent, relasyon an devlope, li vin renmen ansanm avèk dam nan, yo trè damou. Epi nan fen lane 2025, yo te rive marye. Aprè maryaj la, Brent te kòmanse pwosedi pou madanm ni te kapab jwenn rezidans pèmanan, sa vle di green card, atravè maryaj yo. Brent te kwè sitiyasyon madanm li diferan ansanm avèk moun administrasyon Trump yo te pwomèt pou depòte yo. Pou li, fòk nou di, Galila pa t rantre an klandesten, li pa t travèse fwontyè a ilegalman, li pa t gen dosye kriminèl. E li di, li te gen pwosedi imigrasyon ki t ap mache. Men nan fen mwa jiyè 2026, yon vwayaj andedan peyi a pral chanje lavi koup sa nèt. Brent ak Galila t ap vwayaje soti nan San Francisco pou ale nan Los Angeles. Lè yo rive nan ayewopò Burbank, ebyen ajan federal yo entèsepte Galina. Yo kòmanse poze l kesyon, sa Brent te panse li t ap yon senp verifikasyon vin tounen yon gwo chòk. Nan anviwon 15 minit, sitiyasyon an te chanje nèt. Yo mete menòt nan men madanm ni epi yo separe koup la. Brent di li te wè madanm li ap disparèt devan je l san li pa t menm konnen egzakteman ki kote yo t ap mennen li. Sa li te konplètman rete l pa konn kisa pou l fè nan sitiyasyon sa, l sezi, l wont, li tranble. E se la, mesye ki te vote Trump 3 fwa a kòmanse konprann politik imigrasyon li te sipòte a kapab frape moun ki pi prè li tou. Galina pase 16 jou nan detansyon federal. Daprè sa li rakonte, anviwon 2 semèn, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, fòk nou di, nan 2 semèn anviwon sa, ladan yo te pase nan yon sant detansyon nan yon dezè, li dekri kondisyon yo kòm ekstrèmeman difisil, daprè temwanyaj li, li te li te gen pwoblèm nan lide pou ke li te kapab dòmi byen, e li wè fanm nan aje k ap mande medikaman tankou ensilin, epi anviwon 120 fanm te oblije pataje sèlman 4 douch ki t ap fonksyone. Bagay la te difisil, donk. Gen lòt detay ki make Galila anpil pandan li nan detansyon an, se te anivèsè li, olye li te lakay li ansanm avèk mari li, li te dèyè baryè. Li te rakonte kijan li te pataje yon ti chokola ak lòt fanm ki pale ris ki te nan detansyon an tou. Lè li te dekri fason eksperyans lan te fè l santi l, Galina di li te santi yo trete l tankou yon moso vyann olye yo te trete l tankou moun. Pandan tout tan sa, Brandt ap chèche mwayen pou fè madanm ni soti. Finalman, apre 2 semèn Galila pase nan prizon, Galina jwenn liberasyon li sou kosyon 35 mil dola ameriken. Men liberasyon an pa vle di pwoblèm nan fini. Yo mete yon aparèy siveyans elektwonik nan cheviy li e li dwe prezante devan ice regilyèman pandan dosye li a ap kontinye fè chimen l. Se la Brandt kòmanse kritike fason administrasyon Trump la ap aplike politik imigrasyon li an. Li eksplike sa ki te atire l nan mouvman MAGA a, se te lide pou goumen kont antre ilegal ansanm avèk kriminèl nan peyi Lèzetazini Damerik. Men daprè li, se pa sa li te vote pou l te wè tankou madanm ni ta pral pase tout tan sa yo nan prizon. Brandt, Brent ensiste sou yon pwen pou li di madanm li te rantre nan peyi Lèzetazini Damerik atravè yon pò antre legal. Nan fason pa li pou eksplike sa ki pase a, li di Galina pa t sote sou miray, li pa t travèse yon rivyè, li te rantre nan sa li rele bèl gwo pòt devan Trump lan. Donk, se pa madanm ni ki te ka sibi yon bagay konsa. Men administrasyon an te gen lòt analiz legal. Pozisyon otorite imigrasyon yo se ke lefèt ke yon moun gen otorizasyon travay, oswa yon aplikasyon imigrasyon ki toujou an atant pa vle di otomatikman moun sa gen estati legal Ozetazini. Se youn nan pwen kle ki fè dosye sa pi konplike pase fason li te parèt sou rezo sosyal yo. E se la listwa, medam, matmwazèl e mesye, t ap pran tout fòs li. Imajine w, yon nonm te vote yon prezidan 3 fwa paske te paske li te renmen politik imigrasyon sevè li yo. Men kounye a, l ap viv ansanm avèk madanm ni anba laperèz pou menm sistèm sa a pa separe yo ankò. Brent di kounye a, yo ap viv nan laperèz nan pwòp peyi l. Wi, l ap viv nan laperèz paske moun li renmen an pa fin twò oke. Men gen yon presizyon ki enpòtan. Li ta twò senp pou nou di Brandt abandone Trump nèt. oswa li vire totalman kont politik depòtasyon administrasyon an. Donk, selon New York Times, atik ki rapòte dosye a montre kritik prensipal la se sou fason operasyon an rive touche madanm li ak lòt moun li konsidere kòm moun ki te rantre legalman. Li kontinye fè diferans ant ka madanm li an ansanm avèk lòt moun li kwè, donk yo sipoze depòte. Kidonk, gwo kesyon istwa Brent ansanm avèk Galina a, se pa sèlman kesyon yon sipòtè Trump ki wè ice arete madanm li, men dosye a montre kijan yon politik piblik kapab parèt trè diferan pou yon moun lè konsekans politik sa a soti nan diskou politik pou rantre nan diferan espas, rantre dirèkteman tou lakay li. Donk, medam, matmwazèl e mesye, se ke pou Brent, se te sèlman kèk minit nan yon ayewopò ki te sifi pou te kapab chanje fason li te wè politik li te sipòte pandan plizyè lane a. Pou Galina, konsekans lan te pi lou toujou, 16 jou nan detansyon, yon kosyon 35 mil dola, yon aparèy elektwonik nan cheviy li, epi yon dosye imigrasyon ki poko kapab fini. Kounye a, koup la rete ansanm, men yo konnen nenpòt nouvo kontak ak otorite imigrasyon yo kapab pote yon lòt chòk toujou. E se konsa, e yon mesye ki te vote Trump 3 fwa e ki te kwè politik imigrasyon sevè a t ap vize yon kategori moun ki rive nan peyi Lèzetazini Damerik ilegalman, rive dekouvri yon reyalite ke l pa t janm panse ki te kapab rantre lakay li. Bagay la plis pase sa n te kapab imajine pou bèl mesye sila a n ap gade sou ekran ansanm avèk bèl boubout wouch li ki te rantre nan peyi Lèzetazini Damerik legalman, ki te genyen viza touris, epi aprè gè fin pete ant Larisi ansanm avèk Likrèn, li te deside rete, fè azil, epi l kontra mesye sa, li vin mwa mwa mwa, epi gade kòman bagay la vin fini. Donk, bagay yo plis pase sa n te kapab imajine nan peyi Lèzetazini Damerik. N ap kite priyè, medam, matmwazèl e mesye, pou nou rantre nan lòt kantik, yon lòt paj nan listwa. Kisa k pase genyen responsab Iguana Café? Bon, mezanmi, konsa pou mesye a pèdi lavi l, m sezi m wont m pè. Donk, mesye sila, nou pral prezante w foto l, se responsab Iguana Café ki twouve l nan Kanapevè. Donk, nan jou pase yo, nouvèl la te rive jwenn nou, se ke espas Iguana Café a, malerezman, li pran dife e selon premye eleman enfòmasyon yo, se ke e responsab la ki se Georges Duperval te andedan, li ta boule e fason l ta boule a se pa yon ti bagay ki piti, malerezman li ta pèdi lavi l, se sa premye eleman enfòmasyon yo fè konnen. Donk espas Iguana Café a m kapab di se te yon espas mwen menm tou m te konn frekante. Wi, m patisipe nan konkou, nan konkou chan, nan Iguana Café. Bon m montre w kòman m te ye. Iguana kòman nou ye? Donk, aprè aksyon sila, divès kretyen vivan leve vwa yo pou di, nan espas ki tou prè Iguana, se ke fatra pa t janm konn sispann boule nan espas sa, se ta fatra ki t ap boule, ki ta lakòz espas la li arive pran dife. Antouka, bon, nou konn kòman sitiyasyon an ye deja nan peyi Dayiti. N ap travèse bò kote lapolis nasyonal, medam, matmwazèl e mesye, fòk nou di, ebyen, ayè, enfòmasyon lapolis pataje, yo lage yon ti bagay kay Vitelòm. Kèk ti dwòn kamikaz. E Vitelòm ki te nan yon machin, selon premye eleman enfòmasyon, machin nan ta pran gwo frap, men jiskaprezan, lapolis pa ka konfime pou nou kote Vitelòm ye. Sa k rive Vitelòm, èske l vivan, kote l ye? Donk, premye eleman enfòmasyon se ke e Vitelòm ta pase nan lopital Sen Lik, men lè yo bouske pi fon, misye pa la. Gon dezyèm lopital nou ap site se Sent Kamiy, donk jiskaprezan pyès moun poko genyen dènye nouvèl chèf de gang Vitelòm. M ap raple w, gang Vitelòm t ap dirije a ki se gang Kraze Baryè, se yon gang ki fèt nan peryòd peyi lòk, se yon gang lopozisyon an mete kanpe, se yon gang yo te mete menm pou konbat Jovenel Moïse, e Vitelòm bò kote pa l pa t janm sispann di kiyès ki te monte gang nan ansanm avè l, li se youn nan gwo manm fondatè Fantom 509, yon gwoup polisye ki te melanje ansanm avèk gang anndan lapolis nasyonal. E se menm peyi lòk sa ki kreye Jeff Kanaran, gang ou wè ki nan Kanaran, ok, les talibans, medam, matmwazèl e mesye, e non sèlman sa tou, menm peyi lòk sa, menm opozisyon sa, li ranfòse baz gang 400 Mawozo nan komin Kwadèboukè. Li te enpòtan pou n te raple w ti detay sila yo pandan nou pral travèse rapid pou nou rantre nan Ayiti, peyi espesyal. Ayayay, sa fè lontan n pa danse yon ti wòl. Konbyen nan nou ki te konn danse wòl an pwovens? Wòl an pwovens se gwo koze wi. Bèl ti wòl, w al nan repetisyon, apre sa pou pote kado. Rit tanbou sa rele bolero, on bolero. Ayayay medam yo pran desizyon pou yo pa pran marozo marozo rete kay paran ou tande marozo pa kontakte fouco rete kay paran ou marozo. Ou konn sak bèl la nèg kap bat tanbou a pou konn bat tanbou sèlman lap gen mennaj. Ayayay gen gason pye lejè gen gason marozo. Ayayay gen gason pye riyèl gen gason mawozo gen gason pye lejè. Hello la ki stress ou gen nou pa gen stress ou pa strese mon enfant. Ayay. Gason gwo soulye rete kay paran w a. Ayayay ret kay paran w marozo. Nou. pa pran w non boubou. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Non pa m se Fouco. Randevou kase, se pou demen maten. Bòn lannwit tout moun. Abone, pataje, silvouplè.